pa renmen tèt ou, ou p ap ka avanse. Si ou pa kwè nan, si ou pa renmen tèt ou, ou p ap ka ale okenn kote. Premye moun ki pou renmen tèt ou a, se ou menm. Si ou pa renmen tèt ou, kiyès moun k ap renmen l pou ou? Hein? Di m ki moun k ap renmen l pou ou? Si. Bonjou, bonswa chak grenn moun ki ap gade videyo sa nan moman. Deja mwen di w mèsi paske w sou chanèl mwen an. M ap mande w pa bliye abòne ak chanèl lan, like, epi tou kite yon grenn kòmantè pou mwen. Yon kòmantè pozitif ou negatif. Paske dèfwa negatif yo ede m. Dèfwa w ka pote yon kritik sou fason ke mwen fè videyo ki pa nòmal. Epi tou, m vin pran yo an chaj epi tou mwen dèyè aranje sa. Pa bliye pataje tou. M ap tann ou. Ok, sijè a m gen pou m jodi an, sijè a se 5 règ pou reyisi, pou reyisi viv. 5 règ la kisa l ye? Premye règ la se renmen tèt ou, renmen tèt ou, renmen pwòp tèt ou. Pa gen pèseswa moun k ap renmen tèt ou ke ou menm. Renmen tèt ou. M panse si ou pa renmen tèt ou, ou p ap ka avanse. Si ou pa kwè nan, si ou pa renmen tèt ou, ou p ap ka ale okenn kote. Premye moun ki pou renmen tèt ou a se ou menm. Si ou pa renmen tèt ou, kiyès moun k ap renmen l pou ou? Hein? Di m ki moun k ap renmen l pou ou? Si ou pa aprann renmen tèt ou, ki moun ou ye vrèman, di m ki moun k ap aprann renmen l pou ou? Tande sa m di w, renmen tèt ou. Premye règ la, se renmen tèt ou. Pa koute okenn de sa moun ap di de ou. Pou fè w rayi tèt ou, non. Premye règ la se renmen tèt ou. Dezyèm règ la. Dezyèm règ la se gen yon rèv. Kòman w fè ou ka fè avanse nan lavi a si w pa gen yon rèv, si w pa gen yon objektif, si w pa gen yon vizyon? M panse pou w reyisi nan lavi a fòk ou gen yon rèv. Fòk ou gen yon rèv. Gen yon rèv. Premye a m di se renmen tèt ou. Dezyèm nan se gen yon rèv. Twazyèm nan se travay de jou an jou. Ou renmen tèt ou premyeman. Dezyèm nan, ou gen yon rèv. Twazyèmman, ou travay pou rèv sa vin reyalize. Ou travay pou rèv sa vin reyalize demen si Bondye vle. Ou ka still renmen tèt ou. Ou ka still gen yon rèv, men si w pa travay pou rèv la reyalize, franchman, se kòmsi se lave men siye atè. Fòk ou travay pou rèv la reyalize. Katriyèmman, se konfyans. Ou renmen tèt ou, ou gen yon rèv, ou travay pou rèv la vin reyalize. E katriyèmman, ou gen konfyans nan tèt ou e konfyans nan sa w ap fè a. Ou ka still renmen tèt ou, ou ka still gen yon rèv, ou ka still travay de jou an jou, men si w pa gen konfyans nan sa w ka fè a, m ap di w sa ankò, se kòmsi lave men siye atè li ye toujou. Fòk ou gen konfyans nan sa w ap fè a. Fòk ou gen konfyans nan sa w ap fè a. Fòk ou gen konfyans nan rèv ou a ke yon jou kanmenm. Si w pa gen konfyans, ou k ap travay, w ap travay, w ap travay, w ap travay, ou vin dekouraje. Senkyèm règ la se pèseverans. Pèseverans. Malgre chemen an nwa, malgre chemen an di, malgre chemen an difisil, malgre wout la nwa, pèsevere. Pèsevere. Jodi a, m deside vin pataje ansanm avèk nou 5 règ pou reyisi nan lavi w. M ap repete ankò, premye règ la se renmen tèt ou. Dezyèm règ la se gen yon rèv. Twazyèm règ la se travay de jou an jou pou rèv la vin reyalize. Katriyèm règ la se konfyans. E senkyèm règ la se pèseverans. Pèsevere. M panse a 5 règ sa yo, si w aplike yo nan lavi w, w ap reyisi nan kèlkeswa sa w ap fè a. Se te zanmi pa w, zanmi fidèl ou, Martine Mercier. M ap mande w deja si w te bliye abòne ak chanèl lan, abòne ansanm avè l, kite yon like, epi tou pataje l mwen, e kite yon grenn kòmantè pou mwen k ap ede mwen. Merci beaucoup. À la prochaine, à la prochaine mes amis.